Vin pran kòb la. Non, nou ka fè yon ti vire kamera, fè yon ti vire kamera. Men nou menm. Ay pou misye al lopital bay, epi pou l di. Egzekite misye? Wi, si m pa rele jounalis pou prezante l sou rezo a, m lage l konsa, depi l rive devan polis yo ka fizye misye. Y ap toujou lage pou yo lage chay la sou do nou. Donk se pa responsablite pa w si misye gen yon pwoblèm? Si misye gen yon pwoblèm, e pa responsablite m, m pa konn anyen. Donk ou pral mete l sou moto, ou voye l lakay li? M ap voye misye, m ap met misye sou moto, m ap bay misye 20 mil dola epi m voye l lakay li. 20 mil dola? Wi, 100 mil goud. Sa vle di lè li rive, paske li te gentan pran kèk ti kou bagay pou l ka al lopital pou l pran swen tèt li. E ajan BSAP nou la depi samdi. Dat samdi m kwè. Wi, depi. Eksplike istwa a egzakteman, kijan l fè la? E ajan BSAP lan, e nèg yo mete l atè. Lè nèg yo pale nan radyo kominikasyon, yo di yo wè polis yo met yon moun atè. Mwen jis di, m pale, m di pa tire l epi bat pou yo pran lame pou nou, pou yo pran l tou vivan, sa vle di m gen kèlke kesyon pou m poze l. Poukisa k fè polis yo mete l atè? Epi nèg yo arive, jan m konnen, m antrene yo tou wi. Ay, sa m di yo fè a, epi yo fè l. Epi yo pot misye ban mwen tou vivan. Li pa t gen zam sou li? Li pa t gen zam sou li, sèl badj li nan men l. Badj sa li ekri BSAP oubyen? Wi, li make BSAP menm nan men l la. Ou gon mo pou pale avè nou? Ou ka pale, ou ka pale, men n ap voye w al jwenn fanmi w. W ap voye misye ale jodi a oubyen èske w ap kite l fè yon de twa jou ankò? Bon, m prè pou m voye l ale jodi a. Donk, zanmi, kijan w rele e kòman w santi w nan baz nou la e kòman nèg yo viv ansanm avè w la? Ajan BSAP lan la depi samdi. Dat samdi m kwè. Wi, depi. Eksplike istwa a egzakteman, kijan l fè la? E ajan BSAP lan, e nèg yo mete l atè. Lè nèg yo pale nan radyo kominikasyon, yo di yo wè polis yo met yon moun atè. Mwen jis di, m pale, m di pa tire l epi bat pou yo pran lame pou nou, pou yo pran l tou vivan, sa vle di m gen kèlke kesyon pou m poze l. Poukisa k fè polis yo mete l atè? Epi nèg yo arive, jan m konnen, m antrene yo tou wi. Ay, sa m di yo fè a, epi yo fè l. Epi yo pot misye ban mwen tou vivan. Li pa t gen zam sou li? Li pa t gen zam sou li, sèl badj li nan men l. Badj sa li ekri BSAP oubyen? Wi, li make BSAP menm nan men l. E menm lè l te yon polisye tou, depi nèg yo te vini avè l vivan an, li pa t ap mouri. Men ajan BSAP yo tou, e bon, e nèg yo ki panse yo nan pwoblèm avèk nou anba nou menm, nou pa nan pwoblèm avè yo paske nou konnen yo t ap goumen pou nou e sou fwontyè a pou kanal la te fèt. Men, kite m di w, aprè tout bagay sa yo, kisa nou konte devni nan sosyete a nou menm? Aprè tout batay sa yo, lè nou fin jete, m kapab di, blan je vèt sa yo, lè w pale de oligat kowonpi yo, kisa nou konte vin ye nan sosyete a? Enben, kounye a la, apre oligat kowonpi sa yo fin jete, y al fè wout yo, pou peyi a repran, pou leta yo kounye a met tèt ansanm, mete travay nan tout peyi pou tout jan fonksyone, pou lòt pa vin kenbe zam, pou pa gen menm bagay la ankò. Jodi an si w pa t kenbe zam, kisa w te konte ye nan vi w? Bon, m te ka anpil bagay paske depi w al lekòl tanzantan w chanje ide. Ou al lekòl, ki nivo ou etid ou sa, ou ka ban nou ti detay, li p ap deranje w? Li p ap tèlman deranje m, nevyèm. Ok. Ki mesaj ou gen pou gouvènman an, tankou Garry Conille? Ki mesaj ou gen pou li? Mesaj m gen pou gouvènman an, e Garry Conille an, e jan l ap aji a, l ap mal aji. Paske l toujou konnen e pa li ki te met tèt li la, e nou ki te batay ki pou mete l la. Sa vle di li vin pran yon lòt faz. Epi m wè dèyè nwa menm jan avè nou. Sa vle di e nwa yo pa gen chans menm wi. Sa vle di l al dèyè nwa yo pou vin goumen avè nou pandansetan n pa gen lame. Nou pa gen lame nan peyi nou an, l al dèyè ranfò. M pa konn ak kiyès l ap goumen. Ou pa timoun Maryani, donk di nou donk, nan ki zòn ou fèt, kote ou grandi, kòman, nan ki zòn ou fèt? Mwen fèt an pwovens sou Okay. E mwen leve Belekou. Ok, de Belekou, ou travèse Maryani la ou? M travèse Gran Ravin. Te gon aksidan ki te rive anndan, m pa t rete. Paske si m te rete, l pa t ap bon pou mwen. E pou tout moun k ap gade w la, a ki laj ou kòmanse ap fè game sa yo, kenbe zam? Bon, m p ap bay laj mwen. Non, a laj ou te kòmanse. M kòmanse nan game lan depi 2017. Anojou. Anojou, liy di nèt, gwo kout bal. Ou gen pitit? Wi. Nan yon peyi konsa, ki jan w wè avni pitit ou? Nan yon peyi konsa, jan m wè avni pitit mwen, m ta renmen wè demen menm lè m pa la, pou peyi a vin ranje pou pitit mwen ta viv byen. Se pa sèl pa m nan non. Tout nèt, tout moun nèt ta viv byen. Paske m pa ka pale de sèl pa m nan. Yeah, e 103 Zonbi reprezante 3 chèf gran ravin yo. Sa vle di, Kili, Bougòy, Ti Lapli. E poutèt sa m rele baz la 103 Zonbi. E ou menm, a kiyès n ap pale la a? N ap pale avèk San Fwontyè, pitit Kilibway. Esplike m egzakteman kijan w fè vini fè pati de 103 Zonbi, kijan w fè ou menm jounen jodi a ou vini devni yon nèg ame. M devni yon nèg ame, se yon istwa long m p ap ka esplike l, e paske m pase anpil mati pou m vin rive ame a, li twò long, m p ap ka esplike l. E nòmalman, anpil moun di nou menm nèg ak zam, se nou menm ki koz peyi a rive nan nivo sa a, kote moun pa gen espwa, moun ap kite peyi a, moun ap kite kay yo. Kijan w konprann sa? E pa nou menm ki pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a yo konnen se oligat kowonpi yo, nèg avèk vès palto. Paske pa gen nou youn nan chèf gang yo ki vwayaje kòmsi ki al achte zam a bal. Sa vle di yo kache yo pote kole. Di nou, donk nou anndan, m kapab di Gresye la, donk kòman nou konnen te gen yon atak lapolis di ke li te fè, kote te gen 104 prezime bandi ki tonbe. Di nou, kijan game nan ye kounya la? Jiskaprezan game nan trè dous. Lapolis poko janm tiye menm yon inosan pou mwen. Jiskaprezan baz lan trè dous, n ap dewoule. Men si lapolis di l tiye 104 bandi, m kwè l te ka prezante 104 zam. Sa vle di, zonbi m yo, yo menm, yo pa mache san zam. Si w ta fè yon ti vire kamera, w ap jwenn tout nèg la gen de zam sou yo. Men pou le moman, sou kontwòl kiyès m kapab di komisarya li menm ye? Èske nou toujou gen kontwòl li oubyen? Sou kontwòl mwen. E m kite l dèyè. Donk, objektif la se pou nou rive pi wo, egzakteman, San Fwontyè. Objektif la se pou nou rive, bon, kote Bondye di nou. Donk nou pa gen limit. Nou pa gen limit. Zonbi pa konn gen limit non, zonbi ap fè tout kote. Poukisa, ki objektif batay nou egzakteman? Objektif batay la, se pou nou jete oligat kowonpi yo, e vye boujwa santi yo, k ap kraze peyi a, ki enpeche malere malerèz viv paske yo menm ki ba nou bal ak zam. Men pou le moman nou wè pa gen trafik sou wout lan, machin pa sikile, eksplike nou rezon an paske nou wè pa gen. Rezon an, e pa nou menm. Se menm nèg oligat kowonpi yo, e nèg m te ka di, nèg cheve bay kalalou yo, k ap bay nèg yo kòb pou bloke lari a, e pa nou menm. Ki nèg yo? Ki nèg yo? Ou di nèg yo bloke lari a. Gon lòt gwoup anfas nou? Tankòm polis yo avèk nèg BSAP yo. Bon, sa vle di se yo ki bloke wout la la, wout nasyonal la? Wi. Pa menm gon machin ki kwaze nan wout la. Chak machin k ap desann yo di yo vire pa desann. Yo pa kite yo pase. Ant nou pran Gresye kounye la, kisa nou konte fè menm? Èske nou konte kenbe Gresye ou kisa nou konte fè menm? Wi, n ap kenbe Gresye jiskaske nou fin fè sa n ap fè avèk nèg sa yo pou nou retire yo la epi pou nou fè pèp la tounen lakay yo. Donk kounye la nou pa panse nou fè anpil moun mal paske gen anpil moun la yo te vin fè kay yo, ki te an pwovens, ki te Pòtoprens, se Gresye yo vin fè kay yo. Men kay yo la, yo pa pèdi. Yon jou kanmenm nèg yo ap tounen lakay yo, tout moun nèt. Gon rimè k ap kouri ki ta fè kwè ke nou te atake kay, m kapab di ansyen jounalis Radyo Karayib lan, Bob C. Èske se ta vre? Nou pa atake kay Bob C. Gen goumen, lapolis ap goumen, lapolis te antre nan kay la. E nòmal pou n al mete yo deyò. Donk, bay moun yo yon garanti non. Nan konbyen tan yo ka retounen lakay yo Gresye, sou wout nasyonal nimewo 2 a menm moun ka frekante l? Garanti se yon bagay ki ka fèt nan yon mwa, mwens ke yon mwa tou. Garanti a fòk cha fè yon bak, li tounen pou l ka tire sou nou. Toupandan gen cha polis yo k ap tire sou nou, pèp la poko ap tounen. Sa vle di, lè yon bal tire, yo gen dwa di e bal nou, e bal cha, sa vle di nou pa konn ki bal ki tiye yon moun. Toupandan pa gen tire, tout moun ka tounen lakay yo. San Fwontyè, bon, gen yon videyo ki viral kote nou kenbe yon ajan BSAP nan baz nou. Ban nou ti detay non sou ajan BSAP sa nou kenbe a. Nèg yo pran ajan BSAP la, yo mete l anndan cha a pou l vin kontwole zòn nan. Mwen menm ki pase nèg mwen yo lòd, depi yo pa wè moun nan ak zam, yo pa gen dwa fiziye l. M te fè yo kenbe l, mennen l ban mwen. Li nan men w la? Wi, li la. Kisa w konte fè? Èske se yon moun ou pral relache? Kisa, kisa? Si m t ap tiye l, li t ap gentan mouri deja. Li la, non? Wi, li la. San fwontyè, 103 zonbi, chèf Billy Bray toutan, jeneral Manno a Bougòy. Ok. Men, kòm yo di yo rekipere l, Muscadin di l rekipere l. E a pye m vin la wi, nou wè e a pye m vin la wi, m pa sou moto, m pa sou machin. A pye m mache m vini. Ou wè kòmsi la, bon, menm anba nèt m ka rive. Anba nèt, ou wè nèg mwen yo e anba yo soti. Ou wè nèg mwen ap soti anba. Ayiti majorite nèg mwen yo anba yo. Ki fò zam yo? Anpil zam wi. Se pa de grenn. Epi, ay nèg ki mache avè m sèlman k la, ay nèg sa yo. Men, ay nèg ki mache avè m sèlman, men pi fò nèg yo anba. Men yo konnen 103 zonbi an li menm li pa fè imen. E si yo pa debloke wout la nan semèn sa, si yo pa debloke wout la nan semèn sa pou machin pase, malere, malerèz yo pa pase alèz, machandiz yo k ap gaspiye bay anba, nou pral debloke.